Ou sot di pou nou ta konstwi yon opozisyon fas a pwochen. Il n'y aura pas de prochain pouvoir. Le prochain pouvoir sera Maryse Narcisse. Le prochain pouvoir sera Maryse Narcisse. E m ap klè pou ou. Si pwochen pouvwa pa Maryse Narcisse, il n'y aura pas de pouvoir. Il n'y aura pas de pouvoir. Nou klè sou sa, nou t al vote, nou vote Doktè Maryse Narcisse. Si ti gwoup piti a ki gen Reginald Boulos, APED, Chérif Abdallah, Léopold Bélanger, ta panse ke yo gon pouvwa yo pral kwoke nan gòj nou, yo fè erè. Paske nou sèmante 77 fwa, 7 fwa, au péril de notre vie, sa yo vle fè a, n ap fè l avè yo. Nou pi konn fè l, nou pi plis, se nou ki aprann yo fè l, nou pi fò. N ap goumen avèk nèg yo Amos. Il n'y aura pas d'autre pouvoir que le docteur Maryse Narcisse.